Hello! Ok, jodi a la nou gon ti bout tan tou zwit. Men, ou konnen bèd nati nan son bagay ke nou pa ka viv san li. Paske fò nou konekte avèk tout eleman yo nan nati nan, konprann, pou nou alinye nou. Wi, kòm mwen di nou, son ti bout videyo m pral fè, kòm kounya li mwen menm lè m di m pral fè ti bout videyo, epi se gade m gade m wè m fè 2 long metraj, men m swete ke sa pa rive. Wi, m swete ke sa pa rive. Dakò. Ok, bon, ann ale rapid. Sa ke mwen te bezwen pale de li, se nou te fè de videyo kote ke nou t ap pale de eksplorasyon, de inventory, de deep diving. Wi, kote ke nou t ap pale de ale anndan nou, al chèche nan fouye memwa nou, al brase ipokanp nou. Pou l rale mennen vini pou nou, e tout eksperyans nou te fè nan anfans nou e ke kounya nou estime ki sanblab a eksperyans ki ap rive jounen jodi an nan lavi adilt nou an tèm de kòman ke n ap konstwi relasyon. Donk jodi an, m te anvi pale de yon lòt aspè nan deep diving nan, ok, ki se kounya la ou pral analize kòman ke relasyon w avèk narsisis lan oubyen relasyon toksik lan afekte w. Paske nou konnen ke nou menm, nou se des êtres en tant que humains, nou konekte, hein, entre nous. Nou gen emosyon nou, nou genyen fizik nou, kò nou, nou gen mantal nou, sa vle di ke tout panse k ap travèse nou, panse nou kiltive, tout sa yo, yo entegre pou yo aji sou sante nou. Nou konn sa. Sa vle di ke lè w nan yon relasyon ki toksik, li pral afekte w sou tou lè plan, hein. Pa sèlman fizikman, ni sèlman emosyonèlman, ni behavior tou. Sa vle di ke kòman ke ou pral konpòte w. Sa vle di ke relasyon sa a, li kapab afekte w nan tout aspè. E se sa k fè plizyè fwa m ap pale de l ap afekte w. Li kapab afekte w fizikman, li kapab afekte w mantalman, li kapab afekte w emosyonèlman, menm espirityèlman, li kapab afekte w. Donk, li enpòtan tou pou w al fè assessment sa a tou. Kòman ke relasyon sa a te enpakte w, ou menm, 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 sa vle di ke pèsòn ou menm nan. Ok? E pa sèlman an tèm de kòman li te konn ap aji avè w, kòman li te konn fè w santi w sèlman o pwen de vi emosyon. Pa egzanp, ban m ba w yon egzanp. Pa egzanp, ou gen dwa te wè ke ou menm se yon moun ki te konn renmen e pran swen tèt ou, ou te konn manje yon fason, ou te konn kòmsi pran swen kò w yon fason, epi briskeman pandan ke ou vin nan relasyon toksik lan avèk narsisis lan ki controlling, kounya la ki vin ap dikte w tout lòt fason kounya la pou w konpòte w avèk pwòp tèt ou. Pa egzanp, li gen dwa se yon moun ki anpeche w al nan gym. Li gen dwa kareman di w li menm li renmen fè w gwo. Mè wi. An wi. Li gen dwa di w ou menm li renmen fè w mens kon fèy papye. Sa vle di ke kounya la, pa bliye ke lè moun nan controlling konsa, l ap kontwole w tout aspè nan kò w, nan vi w, li ka menm ap enpoze w men kòman kounya la pou w vin ye, men ki gwosè pou w ye, men ki jan pou w penyen, men ki stil de cheve l ta vle w genyen. Men kèlkefwa nou menm nou pran yo, nou panse ke se lanmou yo ye. Non. Yo rele control, controlling. Moun nan ap kontwole w. Moun nan kòmsi ou la, kounye a se li k ap deside de mwendre bagay ki regade lavi w, kounye a se li menm ki ap deside l pou ou. Trè sibtil, hein, sa yo m ap di la. trè sibtil. An se sans ke ou gen dwa wè ou te konn renmen mete yon stil de bagay sou ou, epi briskman moun sa a, chak fwa ou mete bagay sa, di, "Ou, sa w mete la a? Kisa m mete sou ou la a?" Ou menm, ou gen dwa nan tèt ou di, "Oh, l ap veye sou mwen, l ap veye menm fason m abiye." Pa nesesèman. Pa nesesèman. Dans le cas du narcissiste oubyen de yon moun ki kontwolè, yon moun ki toksik, se kontwòl sa rele. Se kontwòl li ye. Sa vle di ke moun nan, li gen yon jan ke l vle fasone w. E tout sa yo, se pou li ogmante power li over ou menm. Pouvwa ke l genyen sou ou, l ap fè. L ap ekate w de ou menm. L ap retire pouvwa ke w gen pou pran de desizyon pou tèt ou, kounye a se li k ap pran l nan plas ou. Se moun sa a ou gen dwa wè ou te konn renmen ale nan yon ples, epi li fè w konprann ke ou pa ka prale la a, se la pou w ale pito. Yon egzanp klè, ou gen dwa, pa egzanp, te anvi ale wè yon fim, li di w, a vye fim sa w pral wè a, machè a, m ap mennen w nan tèl restoran pito. San konsiderasyon pou ou. Ou gen dwa wè ou te konn renmen fè tèl stil manje pou ou menm, epi li kritike w pou yo. Ki kalite vye manje sa? Ki kalite vye bagay sa? Bouyon? Ki kalite vye bagay sa? Donbwèy nan sòs pwa, bannann, e kòman pwa kase bannann, w ap kase bannann mete nan sòs pwa. Ki kalite vye stil manje andeyò sa w ap fè la? Nou wè, m ap ri, non, nou konnen se rans, se de ti, nan ti detay sa yo, wi. L ap pran kontwòl over ou menm pou l kontwole les moindres aspects, les moindres, m ta kapab di, moindre aspect nan vi w. L ap chèche kontwole. Se sa k fè ke l ap enpòtan pou w al fè assessment sa a. Paske ou menm ou pral vin bliye sa yo. Se nan sans sa m di konsa ke w pral pèdi. Ou pral pèdi w, wi, anndan relasyon an. Se tout sa ki te fè w inik, ki te ba w idantite, ki te pwòp a ou menm nan. Kounye a la, se yo w ap pèdi a, wi, konsa a, wi. An konsa, sibtilman. E se konsa ke l pral take over lavi w pou l kontwole w. Fò w al fè tout assessment sa yo. Kounye a la, depi lè w vin nan relasyon sa a, kòman ou ye fizikman. Epi, mwen di w tou, non sèlman li pral kontwole w nan fason w abiye, nan stil jan w fè cheve w, li gen dwa di, degaje w pou fè cheve long, sa vle di ke ou menm, menm si w pa renmen kite cheve w long oubyen w pa renmen mete bagay pou ki fè cheve w parèt long, la pral kòmanse ap ensinye sa, li gen dwa di, oh, m te wè, bon, li gen dwa rete randomly, ban m ba w de trik nan narcissistic la, li gen dwa rete randomly konsa, out of the blue, epi li di, oh, mezanmi, m te wè madanm entèl, oh, madanm sa gon bèl koup nan cheve l, oh la la, madanm sa stile, madanm sa sesi. Eksprè l fè pou l enstile jalouzi, ensekirite nan ou menm. Di nou ankò, si nou poko konn dimansyon narcissiste, nou p ap konprann videyo m yo. Nou p ap konprann yo. M di w, narcissiste, wi, li gen dwa rete konsa. Li ba w sa yo rele mesaj subliminal. Li lage yon ti bagay. Li pa vin dirèkteman avè w nan koze a. Menm jan m di w, li te gen dwa di w konsa ke li, bon, li gen dwa envante yon istwa. Men jis se yon mesaj l ap pase pou ou. Li gen dwa di w, bon, ou konnen, an jeneral, fanm Boston se yo k toujou okipe gason wi. Son ti bagay li glise pou l montre w ke ou menm pou okipe l. Si w se yon fanm Boston, pou mete w sou men w ke se pa ou menm sèl. Si l ta mande w pou okipe l. Djewa! Nou narcissiste. Sa vle di ke li enpòtan pou al fè travay sa, pou al wè chanjman ki vin fèt nan moun ke w te ye a. Avan ke w te nan relasyon ak nasisis la. Ou gen dwa wè ou menm se yon moun ki te trè jovyal, ki te konn toujou renmen anbyans, ou te konn renmen sòti, ou te konn renmen gen zanmi w pou w ap hang out avè yo. Kon ke w vin nan relasyon avèk nasisis lan, li izole w de tout moun. Li izole w, li vin fè ke kounye a w pa janm soti, dayè li menm li pa soti avè w. Sa pa vle di ke li p ap soti non, men se sa k pi bèl la ankò, sa pa vle di li menm li p ap soti non. E donk al gade sa yo, pou al resanse sa yo, ekri yo pou di, oh, men tèl bagay vrèman mwen te konn renmen fè, men depi m avèk nasisis lan, li wè kòmsi m vin, m pa gen gou ankò pou yo. Men se pa paske se an ou menm non, se apati de li, se akoz de li ou vin pa ka fè l ankò. Swa li ridikilize w avèk li, swa li montre w jan ke sa w ap fè a raz, oubyen li montre w ke li pa valab, li pa gen valè. Donk, nasisis la, la pral chanje w pou l kontwole w. Li p ap chanje w pou le meilleur de ou menm non. Pa pou ou non. L ap chanje w pou li kapab gen kontwòl over ou menm, over lavi w, over tout desizyon ke w pral pran. Ou ka anvi al aprann yon bagay, nasisis la dekouraje w ladan. Li di w, oh! Ou gen dwa zanmi yon nasisis epi w di l konsa ke bon, ok, m pral fè dwa la, bagay konsa. Li di pitit ayisyen w ye, ou vin Etazini, epi pou w pral fè dwa. M konnen tèl avoka ayisyen, se chwogo l ap chwogo pou l peye bil li. Ou wè sa m ap di w la? Nasisis la di zanmi l lan sa ke li gon lòt zanmi l ki avoka. Se trennen l ap trennen. E pa bliye m di nou, nasisis se moun ki jalou anpil. L ap wè ke w ap fè yon bagay ki pral bon pou ou, men paske m di w se de moun ki tèlman anvye, ki tèlman jalou, l ap dekouraje w ladan pou w pa fè l. Jis paske li menm li pa ka fè l. Fè ti envantè sa pou w wè, ok. Al revize relasyon an ankò pou w wè ki kalite, kòman ke li enpakte w an tèm de chanjman ki fèt de manyè sibtil akoz de prezans narsis sa a nan lavi w. Al gade de bagay ke ou te konn renmen fè e ke narcissist lan te enpoze w pou te fè yo. Kontinye fè deep diving sa a, nan sans sa a kounye a. Al gade pou w wè si pandan w avèk yon narcissist lan, pandan ke l ap di w li renmen fòk ou gwo a, si w pa vrèman kounye a la ou menm ou give up on tout bagay ke ou t ap fè pou w te maintenir yon shape, yon fòm ke w te vle genyen, jis pou w kapab plè narcissist la, paske li pral tèlman ba w hard time, podyab ou pral anvi ap fè l plezi vre. Pansan ke se paske sa a, se paske w pa gwo ase, se paske w pa megri ase, se paske w pa pèdi pwa ase ki fè ke narcissist la ap fè sa avèk ou a. Alò ke narcissist la li menm, li tèt frèt, se konsa li ye. Se pou l manipile w, telegide w. Paske se yon choz ou ye nan men l. Ou pa yon être humain à part entière ki gen limit ou ki sikonskri w antanke endividi. Ou pa dwe genyen endividyalite, ou pa dwe gen anyen. Sa vle di ke tout par et pour le narcissiste. Voilà la définition. M pa konnen non, nan listwa, te gon bagay konsa wi, tout part et pour la métropole. Nan tan lakoloni, ebyen vwala. Donk, le narcissiste est ton colon. Oubyen, ou men se èske mwen ka di ta kolòn, si se yon narcissiste fanm. Se pa dwe rase nan videyo konsa non. Antouka, m pa konnen, men gade sa yo pou nou wè. Oh, mwen gentan sou 15 minit. Bon, m ale. M a fin pale yon lòt lè, men vrèman m te sou. Te sou yon ti trip la jodi an, ou konprann? Donk, an menm tan tou, m pwofite m fè yon ti pataj avè nou paske m pa gen tan, m p ap janm gen tan pou m al chita kòmsi nan yon biwo pou m ap fè videyo yo, non. Se toujou ap casual konsa, y ap soti, sorry about that. Se lè m ap kondwi, m ap gen ti tan, oubyen pandan m ap pran yon ti ben nati tou piti la jodi an, m ap fè yon ti relax. Aprè yon bann èdtan ou fin bay, w ap resouse, men an menm tan tou, m ap fè ti pale avè nou. Ok? Mezanmi, moun yo pale, tande. N a wè yon lòt lè. M ap kontinye fè ti enjoy ti tan an. Bye bye.